Nan kad misyon l ap mennen pou pote swen sante bay popilasyon ki pi vilnerab yo, Zanmi Lasante te òganize jedi 30 desanm 2021 an premye klinik mobil li nan zòn Santo a, sou yon tèren tou pre biwo santral la, malgre klima ensekirite k ap travèse peyi a. Klinik mobil sa ki te kòmanse vè 8 è nan maten pou rive 5 è 30 nan laprèmidi, te ofri divès kalite sèvis tankou konsiltasyon jeneral pou timoun, granmoun ak fanm ansent. Doktè yo te bay swen ijans, swen jinekolojik e yo te fè swivi gwosès. Te gen posiblite pou moun vaksinen kont kowonaviris e yo te bay medikaman gratis tou. Klinik mobil sa yo gen ladan yo medikaman premye nesesite yo, bòks konsiltasyon pou resevwa pasyan yo, ak materyèl medsen yo sèvi pou egzamine pasyan yo. Plis pase 600 moun te reyini Santo pou vin chache swen nan men 50 doktè sèlman. Yo te tèlman anvi jwenn yon medsen egzamine yo, pa t gen ase tan. Doktè yo rive fè 300 konsiltasyon sèlman. Yo egzamine 211 timoun, 39 fanm ansent pase nan sèvis jinekoloji a, 77 lòt pasyan pase nan medsin entèn. Majorite pasyan doktè yo te wè, se fanm ak timoun ki fè enfeksyon irinè, gastrit, epilepsi, konstipasyon, anemi, tòtikoli, elatriye. 11 pasyan pran vaksen Janssen nan, yon vaksen ki gen yon sèl dòz. Kidonk, pasyan sa yo vaksinen konplètman kont kowonaviris la. Misyon klinik mobil Zanmi Lasante yo se bay bon jan swen sante a popilasyon ki pi vilnerab yo ak sa ki twouve yo nan zòn ki pi lwen yo pou amelyore sante popilasyon ayisyèn nan. Moun sa yo pa toujou jwenn chans pou y al pran swen nan yon sant sante oubyen nan yon lopital. Pafwa, yo mache anpil, yo fè plizyè èdtan nan wout anvan pou yo rive nan sant sante ki pi pre a. Pandan jounen sa, ekip klinik mobil Zanmi Lasante a te pwofite fè plizyè kalite aktivite pwomosyonèl tankou sansibilizasyon sou maladi seksyèlman transmisib yo, jès baryè nou dwe adopte pou n batay kont pwopagasyon viris kovid 19 la, edikasyon ijyèn ak lòt aktivite konsènan sante mantal. Kowòdonatè klinik mobil la, Doktè Paul Menaël Jasmin, te sezi wè kantite bezwen moun yo te genyen nan domèn lasante, alòske yo twouve yo nan kapital la. Li di gen yon seri maladi li panse li ta ka jwenn sèlman nan zòn ki pi lwen yo, paske moun yo pa gen sant sante ki pre yo. Men li jwenn yo kanmenm nan popilasyon Santo a, tankou gastrit, H. pylori ak enfeksyon vajinal. Li di sa k te plis make li, se wè jan moun yo akeyi inisyativ la. Li di, ou ka wè sou vizaj moun yo jan yo te swaf sa, yo t ap tann klinik mobil la, yo te akeyi nou ak anpil kè kontan. Nou espere retounen nan yon ti tan ki pa twò lwen.